Bonjou, bonswa, meditasyon espirityèl pou jodi a. N ap li pou nou nan Pwovèb, chapit 3, vèsè 5 a 6. Mete tout konfyans ou nan Senyè a. Pa gade sou sa ou konnen. Toujou chonje Senyè a nan tout sa w gen pou fè. Li menm l a montre nou chemen pou nou pran an. Tit meditasyon an, Reyaksyon nou nan moman difisil yo. Souvan, tan difisil yo sèvi pou kapab revele vrè idantite nou. Si de moun ta fè fas ak menm dilèm nan, youn ta kapab vin pwoche bò kote Bondye, alòske lòt la ta gen dout sou fidelite Senyè a. Kijan nou reyaji nan eprèv yo? E fason ke nou fè sa a, se yon bagay ki trè enpòtan. Kit nou renmen li oswa ou pa, difikilte yo fè pati lavi nou. Vin yon kretyen pa chanje reyalite sa a. Jan chapitre 16, vèsè 33 esplike nou sa. Sa ki chanje, se konpreyansyon nou sou souverènte Bondye a. Pa gen anyen ki touche lavi nou sof si li pèmèt sa. M ap di nou sa byen, pa gen anyen ki kapab rive yon sèvitè Bondye san la volonté permissive de Dieu. Ah wi. David, nou ka pran li pa egzanp. Bondye te pèmèt yon wa touye moun, pèsekite David pandan plizyè ane. 1 Samuel chapitre 23 vèsè 15, ou ka li vèsè 25 lan tou. Sepandan, li te reyaji devan advèsite avèk lafwa e li te rete fèm nan Bondye e li te met fòs li ak enèji li nan Bondye. Sòm 59, vèsè 16. Si nou pèmèt li, difikilte yo ka grandi nou nan lafwa, chanje pèspektiv nou, oswa apwofondi konpasyon nou. Men, kèlkeswa sa ki rive a, Senyè a se yon fason pou l kapab ede nou nan afliksyon nou an. Sòm 46, vèsè 1. Nou ka tounen vin jwenn li pou n kapab jwenn konsolasyon, gidans, ak sipò, oswa nou ka vin fache ak rankin paske nou pa ta vle, m te kapab di, delivre anba pwoblèm nou an. Lè afliksyon wete tout espwa nou, oubyen si l ta vle wete tout espwa nou, nou ka sèlman depann nou sou Senyè a. Pandan ke gen kèk moun ki detwi nan sitiyasyon sa a, gen lòt moun tou ki vin pi fèm, ki vin pi dekouraje tou. Men nou menm antanke kwayan, nou menm antanke kretyen, devan sitiyasyon yo, nou pa ka met tèt bese. Okontrè, fò nou kanpe avèk tèt wot, pandan ke n ap met tout espwa nou, n ap konte sou Senyè a. Paske se sèl li menm ki kapab di yon mo pou nou, e lè l pale, letènite anvayi. Lè l pale, pèsonn pa ka kanpe, pwoblèm yo pa ka kanpe, paske Bondye li menm, li pli fò ke pwoblèm w ap andire a. E Bondye se la solisyon de tout pwoblèm. Ke Bondye beni nou.